Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa. E jodi a nou vin prezante w yon aktis ki se kòman eliminer des spams sur votre téléphone e kijan w ka bloke des spams ou des appels spam sur telefòn ou. Anpil fwa, ou gen telefòn nan, w ap resevwa des appels spam ki trè danjere, dèfwa se des pirat ki dèyè l. Men jodi a m vin montre w kòman ke w ka bloke tout apèl sa yo e menm dekouvri, idantifye, idantifyan moun sa yo ki dèyè l. Swa si se yon konpayi, swa si se de pirat ou de moun k ap mande w lajan. E dèfwa k ap moun sa yo lè yo rele w, yo menm ede w boule lajan ki sou telefòn ou e menm pran kòb ki sou telefòn ou an. Fè tranzaksyon minit sou telefòn ou an, otomatikman ou resevwa apèl sa a, san w pa t konnen. Ebyen jodi a m vin montre w yon ti bagay ki trè fasil kòman ke ou ka bloke tout jan de bagay sa. Men avan tou, tutoriel sa m ap divize l an 3 pati pou m byen eksplike nou l. E sa ki enpòtan, si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, klike sou ti bouton abòne an, e klike ti klòch notifikasyon an, epi mete l sou tout, ba nou yon like, ba nou, kite yon kòmantè pou nou, pou di nou jan ou santi platfòm nan ap travay. E envite yon zanmi w abòne a chanèl la pou nou plis grandi. Pa bliye, nou gen plan pou nou montre w kòman kreye yon aplikasyon. Ann ale! Ok. E plan an se kòman ou elimine de spam. Pa egzanp, ale la. Nou wè, m annik ouvè onglè aplikasyon telefòn mwen. Ban m al ouvè l ankò. Aplikasyon telefòn mwen. Nou wè kote m tonbe. Gen anpil moun ki pral etone poutèt m di aplikasyon telefòn, m pral montre w. Pou m byen eksplike w, nou wè, tout sa yo se aplikasyon ki la. Aplikasyon kalkilatris, Office, blablabla. Match, e sa. Men sa tou, se yon aplikasyon. Se sa w pa t konnen. Anpil fwa, nou inyore sa. Men premyeman, nou pral nan sa. E wè, nou wè tout sa se kontak ke m gen sou telefòn mwen. Men, anpil fwa, lè m ouvè telefòn mwen, m ta toujou renmen tonbe la. Jis si m ap, swa si m ap verifye kont mwen, ou di mwen si m ap pran yon nimewo nan men yon zanmi, m ta toujou vle tonbe la. Letan lè l la yo, m toujou santi m nwi pou m la yo. Men ou ta toujou vle chak lè w ouvè telefòn nan pou l tonbe la, blak. Ok, men anpil fwa sa pa rive. Pa egzanp, mwen pran le ka mwen menm. Pran le ka mwen menm, lè m ouvè l la, li tonbe ladan l. Li pa, li tonbe ladan l. Pa egzanp, si m kite l la, m ale la, m fèmen l. M ale nan aplikasyon ankò, m ouvri, ou wè kote l tonbe? Li tonbe la. Pa egzanp, m mete l nan apèl resan, jan yo di l la. M soti, epi m fèmen l. M ouvri l, m tonbe nan apèl resan. Or ke se la ke m ta sipoze tonbe oubyen m vle tonbe pou plis rapid, pou rapidite, pou evite minit. Pa egzanp, ou pa gen anyen pou fè. M pral montre w kòman w fè sa byen fasil. Ou vin la, si w ta la, toujou mete l la pou demare, mete l la. Epi jis ale nan 3 ti ba sa, epi ou vini wè, ouvri clavier sur, ouvrir sur le clavier. Otomatikman ou kite l la, m pral montre nou. M mete l sou kontak. Epi m fèmen l. M ouvri l, nou wè m tonbe egzakteman sou klavye a. M ap mete l sou apèl resan. M mete l sou apèl resan. M ouvri l, m tonbe egzakteman sou klavye a. M panse aktis sa li trè enpòtan pou ou. Sa se premye pati a. Dezyèm pati ke m vle moutre nou ankò. La. M vin la, pa egzanp, m bezwen elimine spam sou telefòn nan. Spam. Bloquer des appels spam. M vin la. Epi m vin la, m vini nan paramèt. Lè m vini nan paramèt, nou wè, ID, appel entrant et protection, spam. M vin la, m ouvri l. Li jis ban m, m pa bezwen li sa yo, nou menm nou kapab li yo. M di, je refuse, j'accepte. M aksepte pito. M aksepte. E la, m aktive l. Otomatikman, m aktive sa la, apèl pirat pa gen dwa moute sou telefòn mwen. E l ap evite yon pakèt spam tonbe sou telefòn mwen. Nan nenpòt domèn, nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt oryantasyon ke m ta twouve m, o pozisyon ke m ta twouve m. M espere ke tito sa trè enpòtan pou ou. Lòt bagay ankò m vle moutre nou, ki se twazyèm pwen e pou n fini byen rapid. Pa egzanp, si m ta vin la, à l'aide des appels et sonneries, epi m vin la, n ap wè sa di vibration à la réponse. Sa vle di otomatikman telefòn nan ap sone. Si ke m aktive sa, se ke avan m reponn, telefòn nan sipoze vibre. Otomatikman, m peze klòs, bouton dekwoche an, telefòn nan ap vibre. Donk, m bay li. Vibre an fen dapèl. Anpil fwa nan nou, nou toujou, nou souvan panse ke nou fèmen apèl yo vre san telefòn nan, epi nou pa janm, sa vle di nou just peze dwèt nou sou li, nou panse li fèmen, li pa akwoche vrèman. Poutan, moun nan gen dwa ap tande tout sa w ap di, tout sa w ap pale, e dèfwa ou konnen nou trè trèt. Lòm an jeneral se de trèt yo ye, lè w panse moun nan ale, li pa ale, epi l ap tande sa w, ou jis akwoche sa. Bingo. E m panse se 3 tuto sa m te pote pou nou, e si sa itil ou, si w santi ke w twouve yon bagay ki enpòtan nan tutorial, toujou pataje l ak yon zanmi, petèt l ap pwoteje. Pou spam nan, m panse li trè enpòtan, bloke de spam sou telefòn ou. Sa ka ale pi lwen, menm chanje meni telefòn ou e menm pirate de kont, pa egzanp, kont bankè ke ou genyen sou telefòn ou, tèl. Souvan, kounye a, le monde en application, se sa k fè m fè chanèl sa. N ap wè, pa egzanp, m gen sa ki se Visa, yon Mastercard li ye, e yo rele l Match, li gen Match fizik, gen sa e bagay ou ka achte sou entènèt, epi yon spam ap pede rele w, li annik moute sou aplikasyon, bingo, li pirate l nòmal paske ou resevwa apèl li. E ou ka dekouvri idantifyan moun nan, otomatikman ou aktive spam nan. Si ou wè apèl moun nan pase, moun nan konn souvan panse se de spam li voye ba ou, se foto l li voye ba ou. Aktive ti notifikasyon sa, m panse li trè itil. M ale, n ap wè pou yon lòt videyo ou pa. Tchaw!